sa, kijan w te wè kou a? Ah, pa tèlman konprann, paske w te fè twòp bagay. E vre. Wi. Ki pati w pa konprann ladan l? Lè mèt lan t ap pale de kosinis, yon bann bagay tanjant, m pa t twò konprann menm. Konnen si yo pa t efase, yo te ka plis montre m yon bon jan tout bagay te ap fin efase. An palan de sa, pwochen kou a, m panse ke nou ka, n ap retounen sou menm sa nou te fè a wi. Nou ka pi mye konprann. Men ki jou w ap mete? Bon, m panse ke m gen nimewo nou, m ap fè nou konnen. E m p ap ka tèlman rete non, m pral ale paske m gen yon randevou e lè a deja rive. M panse ke nan pwochen kou a n ap wè. Ebyen dakò. Yon lòt fwa. A la pwochèn. Bye. Ah, an palan de sa, m gen yon ti eleman avè l. Ou konnen m avè w e zanmi nou ye. M pa ka kache w. M pa ka kache w anyen. Ke m te jisman vle prezante w mennaj mwen an jodi a. Sa t ap enpòtan paske m te byen anvi rekonèt li tou mwen menm. E vre cheri? Paske w pale m de li anpil. Ok, sa enpòtan. Ebyen, ban m rele l. Ebyen rele l non. Ebyen ok. Mwen ba yo menm. Ah, m la m poze m menm. Senpleman menm, gen ti dam ki tèlman ap ban m pwoblèm papa. Ah, m pa sa m ta fè menm non menm. Ou mwen rekonèt manzè wi menm. Non, m ap fè w rekonèt manzè, byen fasil. Kòm depi maten li pa janm rele m, m ap swiv toujou. Paske m pa konn pase tout tan sa epi li pa rele m non menm. Enben ok menm. Oh, ou wè pandan m di w sa? Alo? Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm. Kibò w ye la? Ah, ou nan klèb lekòl la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou aprè yon ti tan. Dakò? M ap rive sou ou. Ebyen dakò cheri, m ap tann ou. Ah, jan m te di w la menm, manzè gentan rele m kòm n ansanm menm. N ap toujou ansanm menm. M ap fè w konèt manzè menm. Pa gen malè menm. M ap fè w konèt manzè menm. Nou kontinye pale. Ah, m panse kounye a l prèske rive wi cheri. Ebyen, n tann li. Ebyen dakò. Oh chérie! Bonsoir, bèl demwazèl. Jodi a l fè anpil tan wi. Ah, nou fè yon ti travay. Men m pa panse m t ap fè tout tan sa cheri paske w konnen gen bon de jou m pa wè w fè tout tan sa. E pa fòt mwen cheri. M te byen konprann sa pwofesè a fè avè w la. Pa tèlman cheri, ou konnen m tèlman ap panse avè w. M wè w gen bèl ti zanmi avè w. Ah, ou konnen, m toujou gen bèl ti zanmi bò kote nou. Sa se kondisip klas ou? Kondisip mwen. Ok. E, cheri, ou konnen m toujou ap pale w de mennaj mwen an? Ebyen, jodi a, m panse sa posib ke byen fasil kounye a ou ka pale ansanm avè l. Ok. Bonswa, bèl demwazèl. Bonswa. Mwen se Eodens. Non pa mwen se Lourdanaïou. Lourdanaïou. Kòm Katchou te deja di w, mennaj Katchou, akonpanye de zanmi m. Ok. Se zanmi m, se li menm k ap di w kòman l rele. Dakò? Dakò. Sa se zanmi m. Bonswa. Bonswa. Bon, non pa m se Terence Day, e ou? Non pa m se Lourdanaïou. Oh, gon bèl non, wi. Mèsi. Ok. Ok, se jan m di w la, li menm se bon zanmi. Konn tande bon zanmi, kote m ye, m panse li la avè m. Bon zanmi. Bon, n ap fè anpil tan la ankò. N ap fè ti chita avè m, pou m kite. Nou p ap ka fè anpil reta. Mwen chita, mwen alèz wi, patnè m. Ok. Chita se nèg. Paske m pa panse m ta fè tout tan sa. Ki lè w panse, pa egzanp, ou ka ban m yon ti vizit lakay la? Paske gen yon bagay fò n pale. Ok, m pa gen anpil jou depi m pa wè w, m pa pale, m pa konn sa cheri, anpil tan. Cheri, avè w m ap pale, genlè m lwen. Raple m, raple m sa w te di. M di w, sa fè anpil tan depi ke m pa wè w. E pa konsa l te ye. M ta swete tankou ou di m kilè ou plis panse ke w ap gen tan pou ke n ka wè ankò. Cheri, an lè m wè w distrè nan zanmi m nan. Zanmi m nan w ap toujou ka wè l, l ap toujou avè m. M wè w ti jan lwen de zanmi m nan. Zanmi m nan toujou avè m. Pa tèlman, pa tèlman. E wi, m panse menm pou ale, pou al wè m lakay la, li la w ap toujou ka wè l. Wi, m vle w di m kilè w panse w ap tcheke lakay la jis pou n fè ti pale, cheri. Cheri, kòm w on ti jan lwen, ann fè on ti deplase. Eskize m wi, bèl ti demwazèl. M ap vini, pa pran anpil tan. M ap vini. Dakò. M on ti jan lwen. Ok, an palan, m bliye non an, ka raple m ankò? Non pa m se Lourdana wi. Ok. Men, an palan, m ta renmen pou n fè echanj nimewo. Ou pa panse sa posib? Non, m p ap ka. Bon, si n te fè echanj nimewo, li t ap plis pou nou te kapab fè ti pale, bon. Ah, ou konn mwen twòp.